Bonjou Ayiti, bonjou drapo m, bonjou peyi m. Non m se Anel Brifil, m ap fè w konnen lemond. Jodi a, m vin ak yon nouvo videyo, yon nouvo konvèzasyon ki ap fè kè tout moun kontan. Ebyen, fwa sa a, nou fè 10 sou 10 nou menm Ayisyen. Nan ki sans ke nou fè 10 sou 10? Nou fè 10 sou 10 nan ki sans? Se nan yon sistèm kote ke Ayisyen fè 10 sou 10 nan zafè fanmi. Nan zafè fanmi, nou menm nou okipe fanmi nou, nou pran swen fanmi nou, nou pran swen frè nou, sè nou yo, nou sansib pou yo lè nou pati aletranje. Men pa bliye, blan li menm li pa konn bagay sa a. Blan an pa konnen bagay sa a, afè pou di pran swen fanmi l. Li pa konn bagay sa a. Depi blan te fin marye, afè fanmi an, se bliye sa. Afè manman an, se bliye sa. Afè papa, frè, sè a, ni fanm ni mari, depi yo te fin marye, yo pa konn bagay sa ankò. Ebyen, nou se youn nan bagay ke nou menm Ayisyen nou fè 10 sou 10. E pa menm 10 sou 10 menm non, nou fè 100 sou 100. Paske Ayisyen, Ayisyèn k ap viv atravè lemond, depi yo te mèt marye, yo te mèt gen manman, yo te mèt gen papa, yo te mèt gen frè, yo te mèt gen sè, kèlkeswa jan l te ye a, yo toujou konnen responsablite a se sou kont yo li ye depi yo gen pi gwo mwayen. Ebyen blan an pa nan bagay sa a. W ap jwenn yon blan plis pran swen manman l, men apre sa sè, frè, bagay sa a, li pa konnen l. Ebyen sèt fwa si, nou menm Ayisyen, nou fè 10 sou 10. Nou fè 100 sur 100. Ou konprann? Kenbe sa, sa se yon gwo glwa pou nou menm Ayisyen k ap viv atravè lemond. Nou fè 10 sou 10, 100 sou 100. Brezil, Ayisyen ap viv o Brezil. Blan an toujou ap poze tèt li kesyon poukisa Ayisyen ap voye lajan al Ayiti konsa. Yo pa t janm konnen. Gen blan yo k ap mande m poukisa Ayisyen ap voye lajan Ayiti konsa, l ap travay, w ap travay depi w ap travay se pou tèt ou w ap travay. Se sa blan an konnen li menm. Ou konprann? Se sa blan an konnen li menm. Ebyen, m ap mande tout Ayisyen, frè m, sè m yo, fanmi m yo, ras mwen, jenerasyon m yo, paysann yo, peyizan m yo, k ap viv atravè lemond, kenbe la, pa lage, nou fè yon gwo nòt sou peyi blan an, sou etranje, nou fè yon gwo nòt nan peyi blan an, kote blan yo pa t janm konnen si nou menm nou te sosye de fanmi nou nan eta ke nou sosye de fanmi nou, nou menm Ayisyen k ap viv atravè lemond. Ebyen, jounen jodi a, nou fè 10 sou 10, 100 sur 100, kenbe la, pa lage, Ayisyen, Ayisyèn k ap viv atravè lemond, kenbe la, pa lage. Paske nou gen gwo renome, bagay sa fè yon gwo chire pit jounen jodi a ansanm avèk mwen, avèk de twa blan, paske yo pa t konnen, y ap di nou egare, nou sòt, nou djèdjè, nou san nanm, nou san lespri. Ou konprann? Kote ke yo pa t konnen kisa sa sinifi lè nou menm nou nan bank transfè, yo pa t konnen, yo toujou konnen se kòb n ap resevwa, okontrè, fanmi yo voye pou nou, paske se nou menm ki pati, ki vin chache lavi, se paske lavi nou pa bon, se sa k fè nou soti. Enben nou fè 10 sou 10, Ayisyen, Ayisyèn k ap viv atravè lemond, kenbe la, pa lage. M renmen nou.